Salut tout le monde. Mwen salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki toujou pase wè m chak fwa m lage yon videyo, tout moun ki abòne, tout moun ki like, ki kòmante, m ap di nou yon gwo mèsi. Jodi a, mwen pote yon ti legim pou nou ki avèk bwakoli. Legim bwakoli nan, mwen gen yon ti ke bèf. Ke bèf, bwakoli, militon, sa se seleri, pwawo, lay, kawòt. Donk la m genyen kreson avèk yon epina vyolèt ki deja konjle. M ap pran ladan l pou m mete ladan l. M pral kale sa yo pou m mete yo bouyi, m prale netwaye vyann nan pou m mete l tranpe, pou m mete l kwit. M ap kwit vyann nan apa, m p ap mete l bouyi nan legim nan. Donk, toutolon de pwosesis yo, n ap pati. M pa vle videyo a twò long, m pa renmen fè videyo twò long, donk, m pral kale sa yo. Pandan vyann nan ap tranpe nan sèl ak sitwon, mwen mete dlo sa cho pou m kapab al chode l. Mete yon ti ba yo maren ladan l, mete ti ten, mete fèy pwawo, po zonyon, po sitwon, epi yon ti ji sitwon ladan l tou, epi mete yon ti sèl ladan l. La, m pral netwaye vyann nan pou m ka chode. M mete yon ti ekrevis ladan l tou. M mete de twa grenn ekrevis ladan l tou. Antretan, m ap kale vejetab yo pou m al mete yo bouyi. Ya, m kale, m sot lave bwakoli yo ansanm ak tout kawòt yo, m netwaye yo. M pral mete rès yo. La, m fin chode, m pral mete l nan asezonman. M met vyann nan bouyi la. M kontinye a legim yo. La m pral toufe l, m pral mete dlo ladan l, toufe l. M mete legim yo, m pral mete l bouyi. M p ap kite vyann nan sèch, m ap kite yon ti dlo ladan pou m ka mete nan legim nan, pou m ka jwenn gou a. M kontinye kabrit la. La vyann mwen gentan pare. Legim nan kwit, m pral pile l. M gon ti zonyon, pwavwon, tomat mwen rache pou m al met ladan. Sa se yon ti ekrevis mwen rache pou m al met ladan. Diri m gentan kwit. Kounye a la m pral pile legim nan. La m mete yon ti lwil, m al fri tomat yo. M kouvri pou l ka, pou yo ka byen fri. Aprè m al ajoute sa ladan l lè l kòmanse kwit. Mwen di chaj, luminosite a desann. M al mete l nan chaj. Mwen konn di chaj pou mwen. Mes amours, m pa ka wè tout pwosès yo. M pral mete legim nan ladan, donk. Fòk m ta mete yon ti dlo. Mwen mete legim nan ladan. Kite l mijote ak yon ti dife ki ba. Jiskaske l bon. Nou pa pou anpil lwil nan li non paske m pa fanatik anpil lwil. M pa fanatik lwil la, se sa k fè m pa pran anpil lwil. Jan nou ka wè l la la, legim nan pare, m pral fè asyèt la. M pral prepare asyèt la, m montre nou. M pa gen anpil lwil non pli, m pa kite anpil dlo, m just bay li konsa. Men rezilta mes chers amis, si w te apresye, abòne, sone klòch la, kite yon kòmantè, envite yon lòt zanmi, yon lòt kòkòt vin abòne. Pataje videyo a avèk lòt zanmi pou plis moun kapab wè videyo yo. Merci, à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Merci.